10 an de sela m te vin nan zòn sa, te konn wè sous dlo trè vizib nan plizyè pwen. Donk nou pa wè sous dlo ankò menm jan, e lè n ap poze kesyon, nou wè zòn nan toujou fè fre, nou pa, n ap poze kesyon. Donk selon moun ki ap viv nan zòn nan, se depi apre tranbleman de tè lan, genyen sous dlo yo ki vin pa bay dlo menm jan paske tè a vin ouvè, gen anpil nan yo ki vin bouche, ki konble. Donk, n ap mande, DINEPA, OREPA, donk n ap mande ki entèvansyon k kapab fèt, paske moun nan zòn Pliche pa gen dlo pou yo bwè. Donk nou ale pran dlo ki kote? Lwen, n al pran dlo devan legliz Pliche, jis anba. Jis anba. Nan yon sitèn yo te bati pou nou. Men, lè solèy, depi w wè solèy la poko leve la, poko genyen. Pandan solèy la leve la, genyen. Paske yo gen yon sistèm yo mete ki voye dlo a. Ah, donk se yon sistèm solè yo genyen ki ba yo dlo. Donk, vrèman, pa rapò avèk avantaj yo te gen lè yo te konn gen sous lan, jounen jodi a sa chanje. Donk, se depi apre pasaj tranbleman de tè 14 out 2021 an nan depatman Sid lan, Nip, ki te koze dega. Donk, majorite sous yo tou vin konble, yo bouche, yo pa bay dlo. Nou fè menm konsta sa Jakmèl tou, e nan yon zòn Lavanno, nou wè menm konsta sa kote sous lan te konble. Donk, n ap kontan vizite zòn nan, n ap kontinye vizite zòn nan. Donk, nou se pòtpawòl moun yo, nou se bouch yo, paske nou ka fè pawòl la rive pi lwen. Donk, nou menm ki pral gade videyo sa, fè l rive pi lwen pou yo. Donk, se nan zòn Pliche, nan komin Kavayon. Donk, sou tèt dèyè basen la. Sou tèt dèyè basen nan Pliche, Kavayon. Byenvini sou chanèl pa w la, Kanal Dyaspora TV. Ankò yon fwa, jodi an, nou nan toune. La, nou kite depatman Sid, nou pral fè yon toune global nan depatman Nip. Nou pase Kavayon, n ap monte Plezans, e n ap desann Baradè, n ap fè ti Twou de Nip, n ap fè ti Rivyè de Nip, n ap fè Ansavo, n ap fè Miragwàn, n ap prale Payan. Donk, rete branche ansanm avèk nou pral dekouvri depatman Nip lan. La kote nou twouve nou la, nou sou wout pou nou rantre Plezans. Plezans ki twouve nan depatman Sid, lè w fin kite Kavayon monte, ou prale Plezans. Plezans ki se yon komin ki fè anpil, anpil kilti vrèman enteresan. Se yon zòn ki fè fre anpil. Kote nou twouve nou la, nou kapab wè nou nan dans les hauteurs. Donk la, ou kapab wè, w ap wè rivyè Kavayon, w ap wè tout plèn ki desann anba Kavayon. E w ap wè anpil mòn, paske se yon zòn ki vrèman sou wotè, se sa ki fè l fè frèt anpil. E majorite mwayen transpò yo itilize nan zòn sa, se motosiklèt, paske wout la vrèman difisil. Kote n ap gade la, nou wè gen anpil moun ki fè jaden. E sitou zòn sa, akoz tanperati lan, yo fè anpil pwodiksyon. Yo fè pwodiksyon kafe, yo fè kakao, men ki pa vrèman, ki pèdi valè nan moman la. Kòmsi moun yo pa twò pwodui li vrèman. Donk, gen yon bès nan pwodiksyon an, paske w konnen, pa rapò avèk egzijans yo, pa rapò avèk, bon, mache a tou, moun yo ale nan kilti ki pi rapid yo, sa nou di kilti a cycle court. Nou ka wè, moun yo fè ti mayi yo la, yo fè pwa, e nou kapab wè gon konbit k ap fèt anba la nan mòn nan la, nou wè gen anpil mayi la. Donk, Plezans, nou pral antre Plezans, nou pral pèmèt ou dekouvri Plezans, answit pou nou fè Baradè, pou nou fè tout lòt komin yo. Donk, nou kapab wè gen kèk moun ki la nan zòn nan. Nou salye manman, kòman nou ye? Nou la. Donk, nou pa fè kafe bò isi ankò? Bon, pa tèlman. Pa tèlman. Poukisa nou pa fè kafe ankò? Tè yo genlè pa vle fè, lè fini moun yo pa tèlman plante, men yo petèt plante. Ok, donk moun yo pa tèlman plante. Ok. E nou wè ke zòn nan toujou fè fre. Men m sonje lontan m te konn wè sous dlo tout bò wout la. Pa tèlman. Ou konnen peyi a vin degrade. Ok, bon, malgre sa, te konn gen sous dlo tout bò wout la lontan. Bon, m wè ke m pa twò remake sa. Dlo a se jis bò legliz Pliche a, kote w ye la e Pliche w ye la. Ok. Ou sou tèt mòn Pliche. Tèt mòn Pliche. Donk se toujou sou Kavayon nou ye oubyen nou sou Plezans? Ou sou Kavayon la. La m sou Kavayon toujou. Donk m ap avanse m al Plezans. Ou pral pran linik Plezans lè w kite 3 Mango. Ah, ok. W ap pete tèt ou, Lazil fè konsa. Wi, Lazil konsa, n ap plonje al Baradè. Non. Ou kite Baradè, ou kite wout Baradè. Wout Baradè a nan ti mòn mwen yo fè a? Ou kite wout Baradè, konn lopital Bonnfen? Wi. Ou pase devan lopital Bonnfen pou w al Baradè. Kounye a la, ou sou wout, ou Pliche la. M ap pral Plezans. W ap pral Plezans. Tankou mwen menm ki pral Baradè apre sa, si m p ap ka tou fè la m al Baradè. Konsa w ap tounen. An m ap tounen pou m al Baradè? Ah, ou ka pase pa Plezans, wi, gon wout yo ka montre w pase pa sid. Ah, ok, dakò, mèsi. Dakò, mèsi, granparan. Dakò, donk, deja, de Baradè, n ap franchi Ti Twou, franchi Ti Rivyè, antre Ansavo. Èske n ap gentan fè tout wout? Wi, tout. 10 an de sela m te vin nan zòn sa, te konn wè sous dlo trè vizib nan plizyè pwen. Donk, nou pa wè sous dlo ankò menm jan, e lè n ap poze kesyon, nou wè zòn nan toujou fè fre, nou pa, n ap poze kesyon. Donk, selon moun ki ap viv nan zòn nan, se depi apre tranbleman de tè lan, genyen sous dlo yo ki vin pa bay dlo menm jan, paske tè a vin ouvè, gen anpil nan yo ki vin bouche, ki konble. Donk, n ap mande, DINEPA, OREPA, donk, n ap mande ki entèvansyon k kapab fèt, paske moun nan zòn Pliche pa gen dlo pou yo bwè. Donk, nou ale pran dlo ki kote? Lwen, n al pran dlo devan legliz Pliche, jis anba. Jis anba. Nan yon sitèn yo te bati pou nou. Men, lè solèy, depi w wè solèy la poko leve la, poko genyen. Pandan solèy la leve la, genyen. Paske yo gen yon sistèm yo mete ki voye dlo a. Ah, donk se yon sistèm solè yo genyen ki ba yo dlo. Donk, vrèman, pa rapò avèk avantaj yo te gen lè yo te konn gen sous lan, jounen jodi a sa chanje. Donk, se depi apre pasaj tranbleman de tè 14 out 2021 an nan depatman Sid lan, Nip, ki te koze dega. Donk, majorite sous yo tou vin konble, yo bouche, yo pa bay dlo. Nou fè menm konsta sa Jakmèl tou, e nan yon zòn Lavanno, nou wè menm konsta sa kote sous lan te konble. Donk, n ap kontan vizite zòn nan, n ap kontinye vizite zòn nan. Donk, nou se pòtpawòl moun yo, nou se bouch yo, paske nou ka fè pawòl la rive pi lwen. Donk, nou menm ki pral gade videyo sa, fè l rive pi lwen pou yo. Donk, se nan zòn Pliche, nan komin Kavayon. Donk, sou tèt dèyè basen la. Sou tèt dèyè basen nan Pliche, Kavayon. Donk, mèsi anpil moun mwen yo. Donk, n ap kontinye avanse, n ap wè lè n tounen. Dakò. Dakò.